Vizit biznis, vizit biznis, jodi a nou nan Chou Black Restaurant. Yes, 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 se jan nou te toujou di l nan Vizit Biznis jodi a, mwen nan Chou Black Restaurant e nou wè bèl manje, nou wè te Chou Black e moun ki reprezante flè Chou Black la se Myriam Chou Black. Myriam Chou Black. So, nou pral fè yon ti manje paske yo te toujou di nou nou pa ka manje pandan n ap pale epi pa pale pandan w ap manje. So, n ap retounen, n ap fin manje epi aprè nou pral poze Myriam kèk kesyon sou Chou Black Restaurant. E nou tou ansanm avèk flè la, flè Chou Black la, ki se Myriam, Myriam Chou Black. E nou gen kèk kesyon pou Myriam Chou Black. So, avan tou, ban m mande w kòman w ye, kòman w santi w jodi a k ap pral pale de restoran Chou Black, restoran pa w la. Bon, ankò yon fwa, atis lan, mèsi di fè ke w la. N ap adrese odyans lan pou nou kapab pote klarifikasyon sou kèk bagay ke yo ka konnen deja, e petèt, you know, anpil ke yo pa konnen tou. Ou sot mande m kòman m ye la, m santi m trè byen, vant mwen lou anpil, paske manje a, nou pa kite anyen. E m byen kontan m la, m ap, hopefully m ka pote klète, kon di moun yo, sou kèk bagay pou nou. Sou kèk bagay, sou kèk bagay. Bon, e bon, pou n ale rapid, paske ou konnen, se pa yon show ki pral pale de tout bagay nèt, men se strikteman e biznis lan. E jodi a nou nan restoran Chou Black, youn nan kesyon ke m ta renmen, premye kesyon m ta renmen poze w se kisa ki enspire, kisa ki enspire w menm e gen yon restoran oubyen ouvri yon restoran? Bon, repons lan an senplisite li se mwen menm pèsonèlman mwen renmen fè manje e abitid fè manje pou fanmi mwen, mwen te toujou wè, ah, you know, si m kapab fè yon bagay, petèt m ka ouvri yon restoran. Apa ke mwen genyen lòt biznis ke mwen fè, men manje se te toujou nan lavi mwen, m toujou ozanviwon moun k ap fè manje. Grann mwen, papa m, se te yon moun ki te renmen manje. Toudabò, nou soti Wanament, ke m wè kounye a, tout moun konn Wanament. So, m byen kontan sa. So, sou wout pou al Wanament, premye, yon sèl kote pou kanpe, anvan w rive ladan l, ou gentan pran sant manje yo. Se Monwi. Monwi se yon kote ki te toujou enspire mwen. Machann yo, plizyè moun, ou gen lalo, ou gen griyo, nenpòt sa w vle a, ou gentan pran li. So, sa, se te toujou pati anfans mwen, paske nou pase summer, ete nou, Wanament. Nou pa janm rete Pòtoprens. Donk, manje toujou enspire m, se sa k fè ke m te vle ouvri yon restoran e pataje avèk moun sa ki fè m plezi, jan ke mwen, m konn di moun yo, renmen manje pa m. Donk, se yon kwizin ki pa plè a tout moun, ki pa pote lajwa nan kè tout moun, men anpil moun jwenn satisfaksyon nan Chou Black. Bon bagay, m byen kontan. E fò m di w tou ke ou pale de Wanament, ou pale de Monwi. Monwi se tankou lakay mwen yon epòk. M ap salye yon zanmi m ki se Woubann. E m ap salye tout fanmi an tou, tout fanmi Woubann nan, paske moun sa yo vrèman ekstwòdinè. E se la pou m kanpe m achte fritay oubyen lanbi e tou. So, la gon vibe anraje. So, m renmen sa. Epi, ou pale de Wanament, se yon kote ke m pale avèk plizyè moun ke m vle al jwe, m ta renmen al jwe, epi paske moun yo gon, bon, m pa konn si se petèt yo pre, m pa ka di se paske yo pre Sendomeng, men m santi gon diferans ki genyen, e m pa ka dirèkteman di de kwizin, men e gon, moun yo diferan. M panse sa, moun yo diferan, e m kapab di tou se youn nan rezon ki fè restoran Chou Black konsa, se paske moun yo soti Wanament. E bon bagay, bon, e kòman ou chwazi konsèp la? Menm si ou pale m de ou renmen fè manje, e ou toujou nan pami moun ki petèt fè, ki gen tout bagay sa yo. E si nou tande dyalòg, pa bliye, nou nan yon restoran, moun ap antre chak segonn, moun ap prale chak segonn, pran manje ale, etsetera. So, e se sa l ye menm, paske moun yo vizite Choublak la anpil. Wè. Yo, kesyon m te vle poze pa aprè e ki sa ki enspire w, men se ki kote konsèp la soti, paske bon, pou ouvri yon restoran, se pa sèlman gen espas la, epi gen espas la, epi genyen tout sa pou achte yo, chèz, tab, etsetera. Men m ap felisite w pou chèz sa yo. Yo pale m de tab la anpil. Moun ki vin manje yo, e kèt, li vrèman, li vrèman, li vrèman e frape yo. Paske lè ou parèt, ou wè, ou non sèlman ou vin manje nan Choublak, ou wè flè a ladann, epi ou wè logo a, epi tab lan vrèman bèl, bèl koulè. E yo pale de sa anpil, gen anpil, m jwenn anpil kòmantè sou sa. So, wè, ki kote konsèp e Choublak la soti? So, se kisa ki te enspire w vini avèk yon konsèp konsa? Konsèp Choublak la vrèman se lakay nou l soti. Pou moun k ap tande ki konnen deja, sa k pa konnen, flè choublak la se li menm ki flè nasyonal peyi nou. Donk, lè m ap grandi Ayiti, ap pral lekòl, pa gon kay, pa gon katye ou pase pou pa wè flè choublak la. Si moun nan genyen mi lakay li monte men wotè, men flè choublak la toujou ap chavire. E pa gon kote ou pase pou wè yon flè choublak wouj pou pa kanpe pou gade l, paske flè a li atirant, li bèl nan tout sans. Donk, m te toujou konn pran yo mete bò cheve mwen, e dèfwa m konn pote lakay pou manman m. E donk, se la konsèp choublak la. Paske depi w wè l, li di w peyi w. Se la, se flè sa m konnen. E flè choublak pou mwen, se pi bèl flè ki genyen nan tout lemond antye, e lakay mwen se choublak w ap wè sèlman. Nan tout choublak yo, choublak wouj lan, paske gen plizyè choublak. Dezyèmman, pou dekorasyon, ou kapab wè choublak, flè choublak la la, e nou eple choublak la, men nan jan nou eple l lan, w ap wè tout lèt yo, C a. Ou wè li, C a vle di yon bagay. Li vle yon bagay. H la vle di yon bagay. Egzakteman. O a. O a ladan. Nan H la, ou kapab wè gen yon siy kouto ladan. Wi, nan H la gen yon siy kouto, efektivman. Nan O a li menm, se yon zoranj. Yon zoranj. Men li sanble yon tomat tou, wi. Wi, wi, li ka yon tomat, men nan tèt mwen, lè m koupe l, se yon zoranj, se pa vre? Nan U an li menm, se yon pilon. Pa vre? Men, m ap vin la plizyè fwa, e mwen, genlè manje a ki enterese m, se pa vrèman konn definisyon e logo a, e m pa t konn si U a se te yon pilon, e B a, kisa l ye? B a vrèman, li pa gen yon bagay espesifik a li menm, men si nou pase nan L la. Wi, L la sanble yon piman. Yon piman, egzakteman, ke w koupe anlè a. Epi A a li menm ankò. A a genlè sanble menm jan avèk B a. Egzakteman. Epi K a li menm se jis konsa. Li sanble yon tab. Si w vire K a, si w vire li sanble yon tab. Epi, of course, nou gen kokoye nou an lakay. Epi flè a choublak la. Pye kokoye, flè choublak. Donk, dekorasyon an vrèman, li te vini baze sou flè choublak la. Se flè a ki enspire mwen. Epi koulè la, koulè ble syèl. Ou antre la, m panse ou kapab wè ke ou te kapab Ayiti. M pa t bezwen flè atifisyèl, m pa bezwen nap pou m mete sou li. Depi ou rantre la, depi atè a, ou wè flè choublak la, se menm bagay lan. Donk, se sa k fè m di, anpil moun ka konnen choublak la, men ou pa vrèman pran tan pou gade jan nou eple l lan, kisa ke nou mete ladan l. Se de, you know, bagay ke w itilize nan kwizin, ke nou enkòpore pou fè. Ki fè logo a. Non, non, m felisite nou vrèman, se vrèman ekstwòdinè. E pandan w t ap pale de, lè w vin la ou santi w Ayiti, efektivman wi. E mwen menm, m prale jiske si m al yon kote pou m dòmi, konfòtab mwen se si m al itilize yon bathroom. So, anpil fwa, depi m wè bathroom nan pwòp, so m deja konnen egzakteman kòman may moun nan, kòman li ye tou. Se konsa mwen menm mwen wè, se konsèp pa m. Sa vle di depi twalèt moun nan pwòp, li kenbe twalèt li pwòp, m gentan konnen kòman li pral kenbe plizyè lòt bagay pwòp, kòman l ap ranje tout bagay pwòp. M ap felisite Choublak Restaurant e kèt. M pa t vle pou team nan al filme twalèt la. M ap envite moun yo vin, bon, vin nan restoran Choublak. Si nou vle, si nou gen pipi, paske m pa ka dirèkteman di nou vin nan twalèt la, men fò m fè n konnen ke twalèt la vrèman clean, vrèman pwòp e sa rive deja e m ale nan twalèt la, m fon chita e m ap panse avèk kèk bagay men se pa vrèman sa ka rive, m bay, m irine, etsetera, men m santi m konfòtab. Antouka, e m pa di nou chak tan n vini nou oblije vini nan twalèt la, men se pa de sa n ap pale. So n ap pale de restoran Chou Black e nou fèk fin pale de logo a ki vrèman e enspirasyon an e vini de chak grenn engredyan e pou bay koulè a. E m vrèman enpresyone le fèt ke U a se te pilon, paske m te toujou ap panse kisa l te ye, men m gade, m poze kesyon, en. M gade, m poze kesyon. So, mèsi pou repons e pou enspirasyon an, men se ki pla ou kapab di m ki pi popilè nan restoran? Bon, isi an vrèman nou genyen de bagay ki pa janm rete, se legim. Legim. Avèk boulèt. Boulèt. E jan yo di w, Ayisyen, nou renmen legim nou. Yo manje, sa k manje la diri kole, sa k manje la diri blan. Mwen menm se team diri blan m ye. Ok. Moun ki manje diri avèk legim, e pa nan team pa m non ye, but. Bon, pandan w di boulèt la, n ap salye DJ Boulèt. DJ Boulèt vini nan Chou Black Restaurant. Vin manje de twa boulèt konsa, w ap ka kenbe nou an pi djanm, paske ou gen anpil fanatik, e fè fanatik yo vin la tou, en. Ah wi. Wè, so ou di m se boulèt, se boulèt avèk legim. Non, men ou pa pale de akra, paske jan m wè moun yo ap kouri dèyè akra bò isi a. Akra, m pral pale de li, wi. Akra se yon bagay ki, first of all, premyèman, pa vre, akra Chou Black se yon akra ki espesyal a mwen menm, paske lè m manje akra, grann mwen fè akra Ayiti, mwen konnen baz akra se malanga, malanga, epis. Yeah. Se tou. Epi ou fè woule l, ou lage l nan lwil ou byen cho, pou deyò a crispy, lè w kole dan w ladan l, epi anndan an gon bon ti nannan ladan l. Non, men sa w ap di a, kòmsi ou fè m panse avèk sa m sot fè talè a. Se menm imaj la, se menm imaj la. Egzakteman. Donk, akra, se youn nan bagay tou ki pa rete la. E nou sèvi akra tou lè jou, se pa sèlman lè wikenn oubyen ou vin la a 11 è nou ouvri a, ou vle akra, w ap jwenn akra. E se yon lòt bagay tou ke m te toujou di nan restoran, paske mwen menm, m pa yon moun ki manje, kòman di, breakfast e nan baz kote moun panse dejene sipoze ze, spaghetti, mayi moulen. Lè m leve, m gen dwa se griyo m vle manje. E m vle griyo a, wi. Wow. E si m vle li, si m gen yon restoran, sof si restoran an se sa ke l sèvi, men si w genyen li, mwen menm mwen te toujou vle, nenpòt sa w vle manje a, w ap jwenn li lè w vle la. Donk nan Chou Black, ou vini a 11 è, ou vle manje kabrit nan sòs, kabrit boukannen, n ap ba ou l. Paske se sa ke mwen menm mwen te nan restoran ke m te konn frekante, oh non, se pita n ap gen sa, oubyen maten an la se yon ti pate. Donk, pou mwen, se tankou m ap dikte moun nan sa l oblije manje nan moman sa. Donk, m pa vle fè sa, m vle tout moun gen chwa. E meni nou an, nou gen tout bagay nan meni nou tou lè jou, avèk eksepsyon jodi a, mèkredi, ke w konnen nou ofri spaghetti avèk hot dog pou moun yo. Epi lè jedi, nou gen ragou an, si nou te rate li, ale sou paj atis lan pou nou kapab wè li. Non, ragou a pa yon manti, pa yon manti, pa yon manti nan ragou a. E èske ou pale de bouyon an? Ah, bouyon samdi an, non, m poko pale de li non. Genlè gen twòp bagay pou m adrese la. Ban m bon ti te, ban m bon ti te. Hein? Bouyon tèt kabrit, bouyon kabrit. E n ap fè yon ti rale sou sa. Bouyon an Ayiti, anpil moun fè l avèk vyann bèf tou. Men Myriam, kote m soti, mwen renmen bouyon nou avèk kabrit. E gen anpil moun ki renmen l tou. Donk, jan ke nou fè l nan Chou Black la la, chak samdi, bouyon an pa ret atè. Donk, mwen wè ke gen anpil moun ki apresye bouyon avèk kabrit olye de bouyon avèk vyann bèf. Avèk vyann bèf. Bon, e, antouka, jan nou tout wè li, se pla sou pla, ok? Sa vle di, menm lè, pandan m ap di sou pla a, m regade tab la, paske tab la vin sèvi sou pla, lefèt ke bote a. Se pla sou pla, paske nou pale de boulèt, nou pale de akra, nou pale de spaghetti, etsetera. E ou plizoumwen, gon kesyon m ta pral poze w, men ou plizoumwen pa rapò avèk premye kesyon an, m ta pral mande w ki istwa ki gen dèyè restoran. Men lefèt ke ou pale m de Wanament, ou pale m de kwizin, e men m vle mande w ki engredyan, menm si w pa di m yon resèt egzakteman, Men ki engredyan kòmsi ou twouve ki pwòp avè w pou choublak restoran? Men li te mèt tou kout, li ka de bagay. Pou nou pa ale twòp, paske nou pa vle bay twòp poul, paske fò moun yo vin la. Egzakteman. Donk, engredyan mwen, m ap di nou, se piman, first of all, paske tout piman pa menm. E moun ki goute epis nou or pikliz nou, yo kapab, kòman di sa, ateste a sa m ap di a. E dezyèm bagay mwen, se senplisite a vrèman, se powo. Ok, pwawo. Powo, pwawo, liks, se yon bagay ki bay manje anpil bon gou nan nenpòt ki sa w ap fè a. Menm kan w ap fè yon manje a la baz amerikèn oubyen manje a baz ayisyèn, nou itilize powo a. Nou itilize l nan soup, lè n ap fè soup lè dimanch, Choublak pote soup joumou chak dimanch tou. Chak dimanch. Donk sa, li, nou toujou genyen sa la, san mank. Wè. E m konnen, bon, gen anpil moun ki gentan nan restoran an, sa k ap gade m, sa k ap fè m alo, ou konn antre sòti k ap fèt la. E si w t ap dekri Choublak restoran, non sèlman avèk istwa li, e estrikti lan, e koulè, varyete, tout bagay ki gen nan restoran an, si w t ap dekri Choublak nan 3 mo, kisa 3 mo sa yo t ap ye? Bon, li t ap fyète. Fyète. Li t ap pwòpte, paske lakay nou pwòp. Epi ankò, li t ap lajwa. Lajwa. Bon, m panse vant lan antre nan toule 3 mo sa yo. Antouka, se yon plezi ankò yon fwa, Myriam Choublak, pou m vin fè yon ti kout pale, paske pa bliye show sa a rele Visit Business, e ke moun yo ap ka gen chans gade l sou Instagram mwen, Facebook mwen, epi YouTube. Alò, m vrèman santi m byen, e m panse ke m ka envite moun yo vini gade, vini manje, vini enjoy, e paske Choublak, m kwè Choublak konn gen twoubadou tou avèk lòt aktivite, hein? Egzakteman. Donk, samdi dènye, nou te gen yon vant siyati avèk yon ekriven ki de Montréal. E samdi sa a, demen samdi 17, n ap genyen yon lòt ankò kote nou fè, mwen menm avèk Sak Lakay, avèk La Mamanpreneur, nou ka vizite paj yo. Nou envite business entrepreneur, moun ki vle konnen kisa ki nan area kote tankou nan Sunrise, nan Broward lan la. Paske anpil fwa nou gen dwa di, ah, m pral fè yon fèt wi la, men m pa konnen ki moun m te ka rele pou vin fè dekorasyon sa pou mwen. Nan milye ayisyen an, nou genyen anpil moun sa yo. Donk ou pa oblije al venture lòt kote. Se pa di m ap di ke nou pa dwe pran lòt nasyon non, men nou vle nou konnen ke nou menm tou nan kominote ayisyèn nan, nou genyen tout bagay sa yo. Gen moun ki fè dekò, gen moun ki fè gato, big up to Nadje's Specialty ki fè gato pou Choublak, ki se sè mwen, li fè pate yo, e tout gato ke n ap manje la yo, se Nadje's Specialty ki fè li. Donk se ayisyen nou ye, ou gen La Mamanpreneur ki fè dekorasyon, ou gen Sak Lakay. Jodi a m pa gen Sak Lakay avèk mwen, men nou ka al sou paj li an. Se yo ba ou bagay ki soti lakay, e ou pa oblije ale twò lwen pou jwenn. So, meni an vrèman bèl, e dekorasyon e tou. E bon, m pa vle, jan m di w la, la gentan chaje moun. M pa vle kenbe twòp. E mwen kontan lefèt ke m la e mwen kontan lefèt ke mwen fè pati de fanmi Choublak la. E m twouve ke ou gon bèl team paske nan pale de moun ki gen sak, moun ki gen plizyè lòt antreprenè ki konekte ansanm avèk nou. E m twouve l vrèman enteresan. Alò, e m panse gen anpil moun k ap gade w la, e si gen yon grenn konsèy ke w te ka bay moun ki gen restoran, e se kisa l ye pou n fini? Rete fidèl a sa ou vle pote bay kominote a, pa vre? Paske ou p ap janm kapab plè tout moun. Granmèt la ki Granmèt la te voye pitit li. Sa se Myriam relijyez k ap pale. Li pa t kapab fè tout moun kontan. Donk, ou p ap janm kapab plè tout moun. Donk, rete fidèl a sa w ap fè a, and then w ap jwenn bout pa w la, w ap jwenn followers pa w yo. Ok, mwen m prale, men m ap di nou, bon, ban m poze w kesyon sa anvan m ale. Ki pla prefere w nan Choublak? Pla prefere Myriam se griyo, fritay. Bon, m pa ka di griyo sèlman, fritay chak vandredi, samdi, se akra, griyo, marinad, bannann, that's me. Bon bagay, so nou te nan Vizit Biznis, sa vle di m pase yon trè bon moman ansanm avèk Myriam Choublak. Rete branche epi n ap jwenn tout enfòmasyon ki se adrès la. Èske ou ka bay adrès la pou moun yo? Epi gon nimewo ou gen nan tèt ou pou n ka rele? Wi, wi. Ok, ban m adrès la byen rapid. Donk, nou plase nan Sunrise, Florida. Adrès la egzakteman se 2768 North University Drive. E nou ant Sunrise Boulevard e Oakland Boulevard, anfas Home Depot a, ou pa ka rate li. Nimewo telefòn nou se 954 533 3049. Ankò yon fwa, 954 533 3049. M santi ou menm ou gentan ap rele la. So, toujou kontinye vin manje nan Choublak. Depi nenpòt sa l ye a, ou manje nan Choublak, ekri m. M pa bezwen konnen ki lòt, men ekri m. Di m sa w wè, paske pa gen manti nan sa. Ok, se te yon plezi e nou te gen Choublak restoran ke nou te vin vizite epi nou te gen Myriam Choublak e ale a kè kontan men ou konn jan yo konn di l nan legliz, vin manje nan Choublak. Anpil respè.